Mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa kote y ap site non w nan fen ane a, kèlkeswa malfektè, masonlòj, alelouya, ki gen plan sou lavi w pou yo pase w pa sakrifis nan fen ane a, mwen vin di dans le nom de Jésus, sa pa posib pou yo. Mwen deklare kèlkeswa kote y ap site non w, anba lanmè, anba dlo, nan simityè, nan kalfou 1, nan kalfou 2, nan kalfou 3, kèlkeswa kote y ap site non w, nan kalfou 4, o non de Jezi mwen deklare, se pou pisans ki nan kwa pale pou ou, se pou le sang de Jésus reponn pou ou dans le nom de Jésus. Mwen deklare, ou menm avèk tout fanmi w, w ap rantre nan 2026. Si gen moun k ap mouri nan fen ane a, se pa ou menm. Si gen moun y ap fè tounen bèf, y ap fè tounen kabrit, pou yo pase pa sakrifis nan fen ane a, mwen vin di sou lavi w dans le nom de Jésus, ou p ap mouri, w ap viv pou w rakonte grandè Bondye. Ou p ap mouri, ou p ap pase pa sakrifis, ou p ap fè aksidan, ou p ap pran bal pèdi, ou p ap mouri mò kout manchèt, ou p ap mouri mò manje ranje, ou p ap mouri mò kout zonbi, ou p ap mouri mò kout lwa, ou p ap mouri mò espedisyon. Mwen deklare tou sa ke yo t ap fè sou lavi w pandan fen ane a pou te pase, mwen bloke yo dans le nom de Jésus. Mwen bloke yo. Mwen di yo arete, minote, chase. Que l'Éternel est Dieu. Arete, minote, chase au nom de Jésus. Paske se Bondye ki Bondye. Ou p ap mouri, w ap viv. Ou p ap pase nan fen ane a. Madanm ou p ap pase, pitit ou p ap pase, mari w p ap pase, fanmi w p ap pase. Ou menm avèk tout fanmi w, tèt dwat pou 2026. Dans le nom de Jésus. Antre nan kòmantè a, di mwen menm avèk tout fanmi m n ap rantre nan 2026 tèt dwat o non de Jezi. Pa bliye abòne avèk paj la epi pataje l avèk 5 moun. Bondye beni w.